Nèg sa genlè panse gran blòdè yo ye. Sou listwa, se tcheke ankò. Yo! Kiyès sa? Kach nen frè m, kach nen! Bon m poze w yon kesyon ou menm. Ou pa konn moun menm? Bon lajan m nan men w bat bò pale avè m konsa frè m. M ap moute sou yon fanm wi, m ap moute sou a bad boy. Bon m di w big man, ou konn sa k pase tòg? Ou wè lajan k nan men w lan? Sa se kòb kach nen l ye. Ok Kòb kach nen l ye. M fucking peye w wap fucking banm sèvis pou travay la baz. Sa m gen Big tande m tande m tande m tande m zanmi m tande m. Wè la Kèt Baz banm di w pawòl Chips Big tande m m pa ka Waw man Frè m banm di w yon pawòl. Wè mwen, koral pa timoun ye zanmi. Wè lajan m, madanm mwen, manman m, papa m, frè m, sè m, tout fanmi m se lajan m. Ok? Kòb mwen nan men w wap fucking ban m sèvis pou sa baz, ok? Ou te di m viza a. 300 dola m peye w 320 dola, ban m viza baz, paske menm fò m fè kòb pa m nan baz, ok big? Afè pa w baz. Si w vle. Ebyen ok bad boy. Non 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 m pap fòse w non big. Jis si w vle. Antouka papa nèg okay mwen ye m pi rèd ke Baky. Nan do m te gen 286 nèg baz. Ok frè m. Eh m pa gen 4. M panse se t on bagay k ap boule la genlè e 4. Travay di, travay di. W ap janm bouke travay paske se plan nou, se destine nou sa. Gade vye tè sa, m te ka di m pa ka pral ladan l ankò, men fòk m al ladan l. Gen vye pitit gason m nan la, sèl li m genyen. Fò m travay pou li, li pa gen manman, e mwen k tout li. Dye mèsi, paske jan l fè m nan, li ban m yon konsantrasyon nan mwen. Li pa janm kite m dekouraje avèk pitit mwen. Sa fè m mache sal, mache lèd, se yon fason pou m ka fè edikasyon pitit mwen. Pou demen si Dye vle, lè misye yon bagay demen, pou lè l kenbe zam, pou yo pa di se mwen menm. Paske Bondye wè, m fè tout sa m kapab pou li. Si jounen jodi a l ta kenbe zam, men se pa papa l. Paske mwen menm mwen konn poukisa m t ap travay. M konnen m vle yon edikasyon pou misye devni yon moun demen. Pou misye pa ap bay pwoblèm pou mwen menm, pou si m pa la, pou espri m, pou nanm mwen anpè. M di Bondye mèsi pou tout kouraj li ban mwen, ki fè jounen jodi a men pitit mwen pral gen 18 an. Li pral nan egzamen filo, ke m ap lite toujou avè l. E m pap janm dekouraje. M ap toujou la kenbe fèm ansanm avè l. Mache sal mwen pa mele m. Mizè m pa mele m. Paske m konn sa m ap chèche. Paske depi nou fèt, n ap pase mizè. Kachte, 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 kachte! Sa k gen frè? Anfòm wi patnè m, di m non, sa k regle menm? Nou santi veso, kòman w pote bouyi sou mwen konsa? M pa konprann nou menm nèg Ayiti, kòman nou ye konsa? Ou konnen patnè m, pwoblèm yo wi patnè m, m dwa Sendomeng la, m pa gen paspò, m pa gen viza, ata kat elektoral m pa gen nèg. Lè m di w sa, ata yon chif bòlèt m pa gen nan pòch mwen papa. Kibò w vle ale? Sendomeng m vle ale papa. Kibò w vle ale? Sendomeng m vle ale, m pa gen paspò, m pa gen viza, menm ata yon chif bòlèt m pa gen nan pòch mwen papa. Kibò w vle ale? Sendomeng papa. Ah wè. Ah wè patnè m ou ye mwen. Kounya ou ka rele kachte men jan w te parèt la bat bò w te fè m nève. Monchè ban m di w, Sendomeng lan senp kòm bonjou. Kounye gade m la, ède pap pa tap gade w gade w wè w Sendomeng. Patnè m pa ba w manti Sendomeng gen de bout poul. M konn sa papa. Gen de fanm. Pou le moman la Sendomeng se peyi ki pi bèl la. Men m pase Dubaï Sendomeng bèl. Mande Franco Love la di w. Mande Fantom. Koupe. Se edikasyon timoun pa jwèt. Se jan w ap elve l la. Se timoun kounya. Se Oh! Oh! Kote w prale? Sa gen w reponn? Ah! Ah! Oh! Oh! Gade eta sa! Ki malpwòpte sa? Kote l prale? Bon, bon mwen menm k ap fè edikasyon ti pitit mwen la m ap pale de li la. M ta wè l ta nan eta sa, m ta fout vann li nan chanprèl. Ah! Sa l ye w ap fè tenten men? Sa k gen la men? Sa k pase la lepè men? A monchè men, m tande w di w ap vann, kès w ap vann la lepè? Ou menm monchè, ou menm, mwen m ta gon pitit tankou w mwen menm, m t ap vann li kay dyab. Kijan m ye lepè, kijan m ye? Oh oh, gad eta w! Mwen m pa fè pitit mwen pou yo nan eta w non. Non, ki eta m pa tou? Ou pa ka konfòme w? Chak moun ka Mete pantalon w nan tayè w. Ki jan pantalon m ye lepè? Mete nan tayè w. A monchè lepè, mete w sou sa menm. Okipe pitit ou lepè. Okipe pitit ou. Timoun gade eta l mesye. Pitit ou pral fini lekòl, met pitit ou lekòl lepè. Chak moun gen dwa, chak moun gen dwa filozòf nan yon fason lepè. Ay di sa e filozòf pa w la. Filozòf pa m nan, mete m anba, wè m ap fimen yon bòz nan tan figi w tande. Gade yon jèn ti gason konsa. Kote fanmi li te kapab gen espwa de li menm pou demen si Dye vle, gade eta l! Li pa ka fouti pa di m li pa vòlò. Li pa ka di m li pa vòlò. Fanm pa bon non. Ay! Hein? Yon jèn timoun konsa. Oh! Papa. Sa k ap fèt pitan? Mwen la papa. Bon bagay yo ye. Bon. Wè, pitan, m byen kontan m wè w la. M te byen bezwen w, nou te fè yon ti pale. La, kòm m pa ka di w chita atè a, Ah, papa, e pa kote w m ye, papa. Pase, se sa k ban m manje a, e sa ki met sa nan men m wi, papa. Di sou la, m byen bezwen pou nou pale, gason m. Ay, gwo pitit gason m genyen, mezanmi. Konnen, papa. E kouraj mwen pa gaspiye, non. Non, Bondye p ap kite sa rive, papa. Bondye p ap kite sa rive. Paske mwen menm, m travay di pou sa. Talè a la m sot wè yon jennonm la ki t ap sot pase la. Li ban m kè plen. Li fè m anvi dekouraje avè w. Non papa, pa dekouraje. Men kòm m wè ou pa menm jan avè yo, konsantman m ba ou a, santiman m ba ou a, edikasyon m ba ou a, e pa menm jan avèk yo. Non papa, mal. Pase nèg sa yo se yon pakèt bann nèg, yo gen tanta vòlò, kase kay moun, met pantalon sou tèt bounda. Mwen m pa nan bay sa. E poutèt sa m ap redi di, plante latè, rann moun sèvis, fè tout sa k kapab pou m kapab ba w edikasyon. Jounen jodi a, pou demen se si m pa la, pou yo pa di konsa si w al nan yon vye zak, pou yo pa di konsa se e mwen ki te mal elve w. Non. Men mwen menm, Bondye wè ke m fè tout sa k posib pou ou, pou m kapab etire w nan zantray sa ke n ap pase a la. Mwen menm mizè m pase m pa ta renmen w pase pitan m. M pa gen paspò, m pa gen viza, m pa gen menm yon chif bòlèt m pa gen nan pòch mwen pou m ale papa. Èske w konn dat de nesans ou? Ah menm sa yo m bliye nèg pou m ta di w nèg tèlman m vle ale nèg. Sou ki prezidan w fèt? Wè non, m pa ka di w nèg, m sonje m te fèt sou Jean Claude nèg. Ah monchè, timoun avan yè lè w ye la, e 17 an w genyen. Ou pral Sendomeng byen rapid la monchè. Enben sa w panse la frè m? Èske w sou sa tout bon? Klè w bon m di m sou sa patnè m, ya vle m vle ale la nèg, m vle wete m wè pou m wè Sendomeng kounya la. Bon ou vle al Sendomeng? Epi m wè w gen yon ti tèt rete la katye a t pa janm grandi, t pa janm moute, t pa janm desann, epi w pa vann li w lage sa nan men m? Non poto, e ou m ap tann la pou ban m repons lan la pou m ale papa. Ou panse manti? Kote w vin an, ou wè l la? Non. Sendomeng. E Jan Mari, ou wè l la? Non. Sendomeng. E ou menm, ou wè w la? Wi. Ti te a w poko vann nan. Enben nèg e ou m ap tann la pou ban m repons la pou mwen sa n ap fè avè l mwen. Monchè viza vann 1100 dola ameriken. E patnè m ou ye m ap pran 1000 dola nan men w. Epi sa k bèl la, Sendomeng bèl ke Dubaï. Se paradi. Gade, gon ti pye bwa Sendomeng, gon kote ki rele Duarte. Depi w souke l. Lajan. A men nèg, m ta nou bagay konsa nèg, ban m paspò, ban m viza, voye m ale. Bad boy, Sendomeng sa bèl, ou ka gon bagay rele pèso, ou ka annik pran 1000 pèso, ou fouye yon ti tè nan yon ti gazon, ou plante l. Depi maten lè w leve ou wè pye a, men wotè, jan wè pye bwa sa yo, jan wè pye bwa sa yo ye la, gade, 1000, 2000. Men nèg dega yo, dega yo nèg voye m Sendomeng nèg fè paspò m ban m viza voye m Sendomeng nèg pou m ale. Men sa w ap fè. Fò w konnen fò w met viza, e fò m peye konsil, fò m peye bis. Etan done e timoun zòn nan w ye, men sa w ap fè. Lage yon 2000 dola ameriken nan men m. M lage w Duarte. Sa k bèl la depi m lage w Duarte, ou rive. Baz! E kounye a w pral fè lajan. Ou wè chèn? M sou sa, m sou sa, m sou sa patnè m. Menm Rikòs ou pral bat bèt menn. E kounye a w pral gen chèn. M sou sa patnè m. Pase m ap gad yon patnè m ki sot Sendomeng lòt jou la nèg. M ap gade chak chèn l ap ba l di m ba yo balat e lajan w jwenn sa tankou fèy bwa. Bad boy, Sendomeng se antre pòv, soti rich. Ou ka Sendomeng jodi a la pòv epi demen w tounen yon milyonè wi. Pa etone Boulos pa gen kòb pase w Ayiti monchè. Ah ta vye andeyò sa yon vye radòt menn. Èske ou vle ale? Claro patnè m vle ale men sèlman map tann la bonm viza. Cheri ou bon dat map rele w nan telefòn ou menm ou pa janm ka ou pa ka fon ti nèt sou telefòn ou menm. M pat gen entènèt men e sak fè nou pat ka pale. Bon jwèt sa w bèl wi. Pitit ou konnen nou pa ka lage kò nou, men ou menm mò byen bèl wi manman. Mèsi manman. Bon pitit m gen zen pou ou. Avan ou pa t wè lè m te desann machin nan kòman yon ti mesye te desann nan machin nan bay l ap gade nou. M pa t wè l. Kiyès li ye la? Ou pa t tcheke sou sa. Ah, bay vag. Wouy cheri, ban m di w. M te tèlman bezwen w, m voye mesaj ba ou sou telefòn nan m wè kòmsi ou pa an liy. Di m non pitit, m pa janm wè w non. Gade cheri, bon mwen menm m rele w nan telefòn tout bagay. Ban m di w. M tèlman rete m vin ap panse kòman m wè Ayiti ap vire ansanm avè nou la, m santi m vle lage kò m Sendomeng menm. Sendomeng pitit? Wi. Ou pa tande pale de Sendomeng? Ah, nan pran pa pale, ap toujou gen rimè. E pa rimè, yo di konsa, yo toujou di depi yon jèn fi soti Ayiti l ale Sendomeng, yo toujou di se nan se boutèy way lave. Fò w fè atansyon wi. M ap fè atansyon men ou gentan konn kiyès mwen ye deja cheri. M pap ka viv san ou non zanmi. M konnen sa chouchou men w la m sipoze ede w ou menm ou pa ka ede m son bon grenn zanmi pou mwen. Ah men kisa w panse fè menm? Ou pa bèl wi menn. Mèsi chouchou men m ap lage kò m Sendomeng pou m wè si lavi a miyò gade Ayiti la men nou Ayiti an la menn y ap antre sou jèn fi fè kadejak sou yo bay y ap tiye etidyan yo men m pa santi m ka rete la ankò fò m chèche yon lavi miyò. Men w konnen jan sitiyasyon peyi a ye m pap ka ale ansanm avè w lè w rive. Men panse avè m. Ah sa ka fè Ah monchè cheri gon bagay ou pat menm bezwen di m menn ou pat menm bezwen di sa panse ansanm avè w son bagay ki gentan nan tèt mwen deja. M pa M konnen vre ke ou travay anpil pou mwen, ou travay latè, gade eta w, tout se pou mwen. Ou just, ou abandone avni w pou w aksepte sou pa m nan pou mwen ka reyisi. Ou kite vi pa w, ou te gen plan w lè w te piti pou te reyalize, men w kite pa w pou w fè pa m nan reyalize. Ou, chak lè w gade m, ou wè kontantman w nan mwen, paske se nan mwen pou pati tout avè w. Anben pitanm, se ou byen materyèl mwen wi. M pa gen lòt. Se sèl ou m gen. Depi lè manman w fin mouri l lage w nan men m, dja, m pa wè lòt espwa m ankò, se wè si w ta yon bagay demen. Epi m pa ta renmen pou w ta menm jan avèk ti vakabon k ap mache bò isi yo, pantalon sou tèt bounda yo, hein, yo pa kyè pou yo derespekte granmoun. Gade jan m ap pale avè l talè a, m di l met pantalon sou tèt bounda l, li manke kenbe m nan kòlèt pou l bat mwen. Hein? Mwen menm depi m piti, mwen menm nou menm konnen nan tan nou, nou te respekte granmoun. Konprann? A vle di mwen menm, m pa ta renmen pou pitit mwen elve menm jan avèk ti lèzanj, ti vagabon sa yo k ap falta moun respè nan yon sektè. Konprann? Bagay sa yo pa bon pitanm. E sa k fè m renmen pou ta tèmine etid la, epi pou ta al nan inivèsite w. Inivèsite, nou wè la. Inivèsite w, ou wè sa w ta fè, depi se ou ta retire nou atè a. Tout espwa m se ou menm. Manman w mouri, ou konnen nou pa gen manman, mwen k manman w, mwen k papa w. Sa vle di ke, e pa san rezon m pa pran yon fanm non, ou konnen. Bon fanm nan bagay la di, ou konprann? Sa vle di ke nou oblije fè ti makoklè nou. Si w wè l pa san rezon papa, konnen li 99 pousan rezon papa. A wi papa. Pita men sa fè nou jwe jwèt makoklè nou nan yon fason pou nou kapab jwi lavi a jan Bondye vle pou nou ta fè l. Wi papa, m konprann tout sa w di m yo, m tande yo. E m vle met an aplikasyon pou m moutre w ke tout mizè w pase yo pa pase yo an ven pou mwen. Pou m moutre w ke mwen diferan nan zòn nan, pou mwen diferan, pou m se yon egzanp. Pou yo wè ke yon papa ki leve yon pitit gason. Paske sa pa osi fasil. Gen anpil papa ki fè pitit yo pa okipe yo papa. Men ou menm ou pran swen li, ou okipe m jan sa dwe ye. Ou voye m lekòl, ou ban m manje, ou ban m bwè, gade kòman m ye. Non papa, m oblije gen konsyans paske li se yon reyalite. Paske ou abandone tèt ou pou mwen menm. M pa ka. Fè m santi kòb mwen an pa pèdi. Non, m pa ka gade sa konsa. Fòk mwen di w sa papa. Mwen renmen w anpil pou sa w fè pou mwen. Pou nou lavi. Mwen renmen w anpil. E m konsyan de sa. E m vle travay pou m moutre w ke sa w fè a ke yo pa an ven. Pa bay tèt ou pwoblèm si w wè m ap mache avèk yon delenkan nan zòn nan. Pa tèt ou pwoblèm dèske m ka zanmi avèk yon moun. Men pa fòseman ke kòmsi ke m pa, li pral gate m. Moun pa gate moun, se si w vle gate. Non, moun pa gate moun. Si w deside pou gate, w ap gate. Paske chak moun gen rèv yo. Pita, lè m wè w mache avè w kòmsi m wè se ou menm, se yo ye tou. Non papa, pa mete l konsa. Mwen menm, m pa ta renmen w konsa menm. Sa vle di lè w mache avè yo, w ap fè m di men, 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 men. Non, non. Pitanm, si moun nan pale avè m, papa, m pa ka pa pale avè l. Ou ka salye moun nan, pitanm. E pa obligasyon w ap mache avè l nan lari. Claro patnè m vle ale men sèl map tann la bonm viza bonm ti paspò la m diw men mon chiv bòlèt m pa gen nan pòch mwen la pou m ale papa. Men ok ok men sa w fè wap bezwen vann tè a tcheke papye tè a jodi a samdi epi lundi tcheke m. Ta pa gen pwoblèm patnè. Banm papye tè a epi m la gwo sendomeng. Pa gen pwoblèm, patnè m. M pa rayi kabrit non, si w konnen w gen kabrit ou gen bèf nan zòn nan, ou konprann, pase m gen ti fanmi m ki p ap la pou regle anyen m ka kite l nan men yo, ou konprann. Papa m te gou mouri, l te kite yon bèf mwen fè de pòte, m ap ba w youn kanmenm. Anben nèg anm ale. Nou pa gen pwoblèm nèg, m ap ba w de pòte. Pa di moun koze w non, konn nèg isi, yo jalou. Nou pa gen pwoblèm patnè m. Talè w tande w pral pati yo kou do w. Ok? Dakò. Ale. Ou pa gen pwoblèm papa m. Lendi. Lendi m ap vini m ap vini a papye tè avèk de ti bèf yo pou ba w manman bèf la ma kite l la. E pa pèmèt monchè a m fè ti bèf la. M ap vini avèk manman bèf la, wa ma kite de ti bèf yo dèyè toujou kanmenm pou nou pa pèdi ras la. Kite ti bèf yo pou manman w. Ou konnen manman w granmoun. Dakò patnè m. Ok, ok. Nou pa gen pwoblèm patnè m. Dakò. N ap pale. Respè. Dakò. Wi! Konsil m pale avè w deja. M tèlman raketè m pè tèt mwen mwen. M al panse, gade gade tann dat m gen ti kouzin mwen Ayiti la m bezwen mennen Sendomeng la m pa ka mennen l. Kounye a lòt la ranje kò l pou m mennen l Sendomeng. Mwen kachnen! Tonnè boule m, m ap fè tout pòv. Epi m pran lajan, men m gen paspò. Dodo cheri. La. Sendomeng tèlman di, Pwen ensekirite sèlman Ayiti gen la ki fè m pa ka tounen Ayiti la patnè m vin viv nèt. Epi tou nan zòn sa la patnè m pa tande bal ap pete, m wè kawoutchou ap boule. Kounye a m parèt la, m voye tout ale. Epi yo rive sou fwontyè a menm, menm ankò m ap fè imigrasyon m pral retounen Ayiti. Lè m lage yo sou Jimani, m rive m lage yo Sendomeng. Afè pa yo. M ap rete la non, m te pran kòb nan men Jonathan la. Al vin tcheke m al konnen m isi epi nèg sa yo gen ti talbè. M pa konn si e sant mwen yo pran depi m nan zòn nan yo konnen. Poukisa kòb ou prale sendomeng lan viza a deja 400 dola fò w peye bis fò w manje epi lè w rive ou pa fèmen kay poukisa kòb sa ou pa pran l ou rete ayiti ankò ou fè yon lòt biznis ansanm avè l. Ah cheri oh m te ka fè yon biznis se vre cheri men biznis lan pandan wap fè biznis lan wap fè ti komès lan la yo ka annik vini yo kidnape m biznis lan pa menm 1000 dola ou pral tande yo mande m nenpòt 20 mil dola pou yo bay m prefere ke m ale m al chache yon lavi ki pi miyò. Enben cheri m pa ka di w anyen ankò pran kouraj sèlman konnen w se yon bèl tifi lè w rive pa lage tèt ou jis pran prekosyon lè w rive kote w ap bay la. M ap pran prekosyon paske m konn kote m soti m konn kote m vle rive m pa soti pou m al fè move bagay m jis vle yon lavi ki pi miyò demen si Dye ve jis si ou menm ou nan yon nesesite m ka ede w tou. M ap byen ka ede w tou paske m pa ta vle w rete nan sitiyasyon si mwen m ap chèche pou m retire kò m nan sitiyasyon an cheri m pa ta renmen pou w rete la toujou. M ka konprann sa men a vle m ta vle pou w ale non zanmi m men w konnen kòm peyi nou pa ofri nou anyen oblije. Mwen. E sa m ap fè m ap oblije lage kò m Sendomeng pou m wè si m a fè yon ti komès oubyen m jwenn yon travay m a ede w mwen menm gad kòman m mete m a ede w pèt w a fè paspò w met viza w pou w ka vin jwenn m pou n ka toujou pa separe pou n ka toujou ansanm jan n vle an. Ebyen, mèsi zanmi m. Bon kouraj. Mwen menm e pou sa m pa t vle ale pou m pa avèti w pou m pa t wè paske m rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou e sa fè m vin chèche wè w jiske la pou n ka pale. M renmen jès la wi zanmi m. M p ap ka bliye w konnen sorry m pa ka kite w. Ou se premye zanmi m gen e m pap janm bliye w nan vi m. Mwen menm tou m pap bliye w cheri. Pa bliye pwoteje tèt ou pa lage kò w nan Ayiti ou konnen bagay yo gen anpil anpil kòman m te. La ann fon ann fon leve pase kòm ou di ou fè manje la gad sa w kwit la sa w kwit sa w kwit si m ka si m ka manje li ay imajine w leve non gason. Papa li tap bon vre wi papa ou ta banm yon ti kal. Oh Kòb bòt ou? Oh papa, papa m ou ye? Ah non monchè. E se pa pou m ap travay. Pou m ap travay men bon manje bò la monchè. Anben nou pa gen pwoblèm non. Pa bò la mitan. Anben se konsa. Sa m gen pou m pale ansanm avè w la m poko pale avè w. Wi, di m non papa. Ou sonje tè ki gen pil pye kokoye m t ap esplike w de li a? Ah, tè ki dèyè a? Yeah! Tè m te di w konsa ke si tout fwa ou ta tèmine etid ou, ou ta gen kòb ke se li pou w ta achte a, pou nou te kapab leve nou atè a. Men se tè sa patwon, yo ban m jere l. Kayay! Papa nou bon. Papa nou bon. Non, nou fon pa. Non, nou fon demi pa. Nou fon demi pa. Men se konsa patwon, ti tè sa yo ban m jere l, se mouvman sa m ap fè la pou m ka wè kòman m te kapab ede w avèk edikasyon an. Men misye di konsa l ap pran yon ti Washington pou mwen chak mwa. Ooh papa nou bon nèt papa. Papa nou wè papa pa bliye papa nou te dwe rès kòb lekòl la. N ap voye l ale nan ti Washington nan, nan ti New Jersey a, n ap panse pou n ta fè kòb inivèsite a. Kounye a ou gentan bay kòb mwen an plan san l poko la. Non e pa papa m ou ye. E pa pou m ap travay papa. E pou m ap travay men e pa tout kòb la k pou ou non e la mitan. Non papa ou pa gen fanm papa e sèlman ou gen. E men se sa mitan. Enben an nou met tèt nou ansanm pou n al. travay, epi nou pral manje diri a. Non men, n ap pale, lè rive lakay n ap pale. Ok gason mwen, m kontan.